Kèt mesye, medam sa yo pa janm pa gon fucking foto y ap lage men, konn yo. Y ap jwenn avè m tou, paske mwen m ap manje yo grenn pa grenn. Oh oh, ki bagay sa? E pa konpè Selawonn k ap vin la? E pa l ap pale pou kont li bon. Nèg yo genlè fin varye nan menm nan tè Sendomeng. Ki bagay sa, mesye? Oh, konpè Selawonn, sa w gen w ap sot anba w ap pale pou kont ou la? Ki bagay sa? Sa vle di konpè dat ou nan tè Sendomeng ou pa gen paspò? Oh, m konnen m te gon vye viza, wi. Kòman w gon vye viza? Sou kisa w mete l? Sou ak de nesans mwen, wi. Ki bagay sa konpè sou ak de nesans? Yo konn met viza sou ak de nesans? Oh, w ap di la konpè w pa modèl. An an, pwoblèm. Ah, mwen m pa ka rete la non, paske bon, konpè. Ah, mwen ap rive la mwen menm. Bagay yo pa bon mwen menm non. Anben rive non. Kote w ap rive la menm? Anba la m ap rive, wi. Anben degaje w non. Ok. Talè, talè, talè. Sa konpè Selawonn sot di m la menm? Li met viza sou ak de nesans. Ale tenten mesye, li met viza sou ak de nesans, mesye. Oh, bon, jan tan sa modènize. Epi pou konpè Selawonn poko ka modènize toujou, mesye. Antouka, e pa mwen k ap modènize bagay yo pou li, non. Jan w tande l sot kouri nan gwad sa la. Kot konpè Mickey al ale la pou l al jwenn yon bagay pou l met nan vant li paske l genlè swaf anpil. Antouka, kite m jere ti foto medam yo pito paske sa pi enterese m. Konpè Selawonn pa enterese m la. Shit man. YouTube mande m fòk mwen ta travay, fòk mwen ta lage yon video pou pi piti pa jou. Afè biznis bagay glase sa fè pwodiksyon m nan pa avanse menm. Kisa m ta dwe fè la? Se ant m chèche yon moun pou m mete nan biznis lan, pou vann bagay glase yo pou mwen, mwen menm pou m kontinye travay sou pwodiksyon m. Paske m ta sipoze travay di men. Pou m reyisi menn. Bon m panse m ap fon jan kanmenm. Semèn sa a se sou machin mwen m ap fokis nèt. Oh konpè, sa k ap fèt? Ah, nèg sot fon kouri la. Oh, kouri pou kisa konpè? Ah, pou amigasyon men. Ah, ok, nèg sa yo rèd nan mouda mwen. Ah, kisa w gen pou vann la? Ah, m gen sevenòp, m gen malta, m gen kokakola, flouton, bagay sa yo, eksetera. Ah, ban m eksetera, m tèlman swaf la. Ah bon, eksetera? Wi. Ok, pa gen pwoblèm non. Kèt mesye! Kisa m pral bay konpè sa la? Pa gen eksetera. E m pa konn ki bwason ki rele eksetera la non plis. Bon, lè yo sòt konsa, kote yo fèt? Nan mòn. E kisa m ta dwe fè la? Ok, ok, ok. M wè sa m ta fè. M ap pipi yon po bay misye. M fè yon ti po la. Ok. Pa gen pwoblèm. Bay misye eksetera monchè. Kisa w fè anndan la toujou? Pa te di se swaf mwen swaf. Ah, m ap vini konpè. Ah. Ok, men li. Ah, ok. Girl! Konpè Miki, kote w jwenn bon bagay sa w ban mwen an? Bon konpè, ou mande m eksetera, m ba w eksetera. Waw! Si m pa t konn bwè eksetera deja, m t ap di sa gen gou pipi wi. Kouman m pran w la?